Bonjou, bonswa tout moun k ap gade videyo sa. Byenveni sou chanèl la e jodi an, videyo mwen pote pou nou, nou wè tit lan deja. E mwen vle montre nou kòman nou ka reklame pou bono préstamo a, e prezidan t ap bay 500 000 peso a, paske gen moun ki jwenn li, gen moun ki pa jwenn li. E lè yo pa ba ou l, yo mande w de bagay ki pou jistifye ke ou t ap travay, ou te pèdi nan swèldo w nan ane 2020 an, tou sa. E yo mande w plizyè bagay pou jistifye sa, pou yo ka, pou reklame l, pou ka jwenn li. Ebyen, jodi a, m pral montre nou kòman nou ka fè sa pou anpil moun ki pa ta konnen. W ap monte sou Google, epi w ap ekri, ou prale sou sit lan, w ap ekri www.sii.cl. Ou wè l tou monte anlè a. E ou klike sou li, paj lan ap parèt konsa. W ap pran premye opsyon an ki di Nuevo Bono 2021 clase media. Epi ou klike sou koulè jòn abriko a. Apre sa, ou moute l, ou moute l, epi tou nan liy vè sa ki make Solicitar y consultar estado de bono. Epi ou klike sou li. Pardon. Kounye a, yo mande w, si w pa gen clave tributaria, ou fè la clave única. Klike sou ble an, ou pran clave única, epi tou ou mete RUT ou. M pral antre yon RUT. A RUT sa m ap fè l lan, se pou moun mwen, m ap fè l paske mwen m fè reklamo pa m nan deja, m pa ka refè l ankò, e sa fè m pa fè l a pa m nan pou m montre nou li. Kounye a m pral mete clave a. Ok, m fin met clave a. Epi tou lè w fin mete tout sa yo, ou fè continuar sou liy ble a. Epi tou, l ap monte konsa. W ap wè moun nan monte, men li pa kalifye, li pa cumple requisitos yo ki fè yo pa ba li l, li monte an kwa wouj. Lè yo ba ou l, li monte an vè. Kòb lan tou monte anlè an vè. Kounye a, sa se requisitos yo mande w. Yo mande w promedio mensual 2019 lan, kòmsi moun nan se sa l t ap touche. Kounye a, li dwe bay yon papye ki di li t ap touche pi piti ke sa. Sa vle di pou yo montre kòmsi an 2020 an, pou akoz maladi an, swèldo l te vin bese. Sa vle di l te diminye. Ok. Kounye a, ou pral klike sou préstamo, presentar reclamo. W ap wè l nan liy ble a epi w klike sou li. Presentar reclamo. Epi tou, kounye a, yo mande, para reconsiderar el cumplimiento de este requisito deberás adjuntar uno o más de los siguientes documentos que justifiquen este reclamo. Fòk ou bay dokiman ki jistifye reklamo a, ki se certificado de cotizaciones. Certificat de cotisation e AFP e FONASA kèlkonk. Apre sa, yo mande w likidasyon. E, pa egzanp, si w te gen yon likidasyon, epi tou, empresa w ap travay la, li kontrè, sa di li mete l plis ke sa li ta sipoze mete, kounye a w gen likidasyon, epi tou ou voye l. Epi kontra travay ou, ou voye l tou. Ok. Mwen menm, epi tou yo mande w la, correo. M ap mete nenpòt correo paske m p ap voye l ale, paske m p ap fè reklamo an pou moun nan, paske m pa gen papye l yo nan men m, pou m ta fè reklamo an pou li. Se lè l ta voye papye yo, m te ka fè reklamo an pou li. M ap mete, se jis pou m montre nou kòman nou ka fè l. Lè ou fin mete correo a, Epi tou, y ap mande w repete l, ou remete l, epi tou, ou mete komin kote w ap viv la. Nimewo telefòn ou. M ap mete nenpòt nimewo paske m p ap fè reklam ou a vre. Se jis yon egzanp pou montre. Lè w fin met nimewo telefòn nan, ou ka ekri yon kòmantè, ou pale, ou esplike, ou poze yon kesyon. Pa egzanp, ou gen dwa di, buenas tardes. Quiero, oubyen nenpòt bagay. Paske m p ap voye l vre, m pa bezwen pran tan pou m ekri l. Ou ka ekri buenas tardes, quiero saber por qué no fui elegida para el bono, todo eso. No, por qué no fui elegida, por qué me pidieron requisitos que me falte. Ou ka di nenpòt bagay, sa vle di jis, oubyen ou ekri yon fraz, e yo pa pral pran tan pou yo gade sa, non, kòmsi mesaj la pa prale, reklam ou a pa prale san sa, sa ou pa ka voye l vid. Fòk ou mete yon bagay ladan li, mete yon vigil ou mete, jis pou l ka ale. La, kote ou wè k make subir archivos, se la ou pral mete dokiman yo. Pa bliye dokiman ou pral mete yo, se an PDF pou yo ye, men yo tou make yo la. E formatos de documentos permitidos. Sa se, men nan ki fòma yo aksepte dokiman yo. Men tout sa yo se fòma. Men PDF la la, nou ka wè l, PDF, jan m t ap di nou an, si nou gen aplikasyon PDF, nou ka voye dokiman yo an PDF, an JPG, JPEG, tout stil de, paske ou pa ka annik fè foto ou voye l senp konsa. Ou konprann? E m pral montre nou. M ap annik mete yon achiv, men m p ap voye l. M ap jis mete l pou m montre nou. Lè ou klike, ban m tounen, ou klike subir archivo. Epi tou sa yo parèt, ou klike fichier. Sa di, dokiman an deja la deja, ou klike fichier. Ou wè jan m gen yon pakèt dokiman la ki make PDF. Sa vle di tout dokiman sa yo an PDF. M ap chwazi nenpòt, paske m p ap voye l vrèman. Lè w chwazi, li tou moute. Ou wè l make la, certificado o no. Ou ka mete yon lòt ankò. Sa pral depan de kantite w ap mete a, li gen dwa 3, 4, 4 a 5 dokiman. Paske yo mande kontra, likidasyon, si w genyen, tout bagay. Epi tou, lè w klike sou li, li moute. Ah, ok. Ou wè li? Jan, e konsa, w ap wè dokiman yo moute. Kounye a, lè ou fini, w ap klike sou confirmar. Kote ou wè k an vè la. Paske m te fè l deja, mwen m reklame deja. M pa t jwenn kòb la, m reklame. M fè egzanp sa, jis pou nou ka wè. Si m al klike sou confirmar la, l ap tou ale, epi tout tramite fini. Y ap di w ok, e y ap voye yon, kòman yo di sa? M pa raple m kòman yo di sa. Se kòmsi yon comprobante, pou yo montre w ke, yo di w ok, e bonswa, tèl, entèl, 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 nou resevwa tèl dokiman, bagay, yo avèti w ke yo resevwa l. Si m konfime l la, yo pral, tout sa m mete yo prale. Kòm yo pa de enfòmasyon ki selon moun nan, m p ap ka konfime l. Men lè w fin fè tout pwosesis mwen montre w la, se sèl sa sèlman w ap rete pou fè. Confirmar, epi tout bagay fini. Epi tou y ap voye yon mesaj ba ou nan email, e sa fè yo mande w email la. Y ap voye yon mesaj ba ou nan email pou yo di w ke yo resevwa dokiman yo, y ap avize w tèl lè, tèl lè. Ou konprann? Ebyen, se konsa, malerezman m p ap ka konfime l pou nou wè repons ke m di nou an, men nou entèlijan, n ap konprann, e pa gen anyen de plis. Depi w fin klike confirmar, tout bagay fini. Se sèl mesaj lan y ap voye pou yo di w yo resevwa l, ok? M swete videyo sa te itil nou. Bye!.